Medam e mesye, mwen salye nou tout e nan non presye Sovè Jezi ki gen tout pouvwa. Alò, e mwen se Gilbert Lorestil, mwen salye nou tout trè fò nan lè sa. Donk se avèk anpil plèzi e jwa mwen prezante jodi a pou m salye nou. Donk e avan tout bagay, mwen vin pale nou jodi a de meyè zam yon kretyen kapab pote. E piske w se kretyen, ou se moun ki fè lapè ak Jezikri, alò mwen vin di w ki meyè zam ou kapab pote e pou konbat avèk tout ènmi ki sou chimen w, kidnapè, e moun k ap kidnape moun, moun k ap fè tout jan de bagay sa yo, e moun k ap rale zam sou moun, ki jan de zam ou menm ki kretyen ou ka pote pou w pa pè yo. Alò, men avan tout bagay, avan tout mwen eksplike w, mwen mande w tou pa bliye e site e aktive ti klòch notifikasyon an. E si toutfwa ou poko abòne avèk chanèl sa tou, e abòne ansanm avè l, ede nou avanse. Se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse, se lè ou abòne avèk chanèl sa, epi ou aktive klòch notifikasyon an, epi ou pataje l avèk yon lòt zanmi. Se sèl mwayen sa w ap kapab ede nou avanse. Byen, nou pral avanse ak pwogram nan. Kisa l ye? Se ki meyè zam yon kretyen kapab pote? Ki meyè zam yon kretyen, yon kretyen, amèn, kapab pote, kapab pote, kapab pote. Alò, e se sa nou vin pale avè. Donk, e mwen mande w kapab e swiv avèk mwen, avèk anpil atansyon. Pa pase sou videyo sa san ke ou pa bay yon like, san ke w pa kite yon kòmantè, san ke ou pa abòne avèk. Alò, sa ap ede w wè tout kretyen ki nan foub ki di yo se kretyen. Sa ap ede w wè tout moun ki di yo se pastè ki sou foub. E sa ap ede w wè tout moun ki di yo se evanjelis ki se manb ki sou foub. Alò, depi ou rive sou videyo sa, pa pase san ke ou pa kite yon kòmantè. Byen. Donk, pou nou kòmanse avè w, donk, dans le livre Éphésiens, chapitre 6, le verset 11. Donk, apôtre Paul ap di, Revêtez-vous de tous les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Alò, se sa. Apot Pòl ap di avèk pèp Efèz la pou yo kapab pran mete sou yo tout zam pou yo kapab combattre contre les ruses du diable. Se sa ke apot Pòl ap di. Alò, ki jan de zam ke apot Pòl ap eksplike la? Ki jan de zam e apot la ap pale? Alò, li bon pou nou kapab konnen sa. Paske li di, car nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Alò, li di, nou pa genyen pou n goumen avèk pèsòn. Men avèk moun nou gen pou n batay, se avèk lespri ki dan lè yo. Prens dyab la. Alò, ki sa k pase lè w bezwen zam pou batay ansanm avèk yo? Alò, ki sa m pral di? Ki sa m pral eksplike de la? Ki sa w konprann de sa? Piske w se kretyen, jodi a w jwenn nèg la kretyen, li achte yon 9 milimèt, li achte yon M1, li achte yon zam li met lakay li pou l batay. E nou arive, nou wè li gen asanble k ap adore kounye a, se kolin yo achte, gwo zam. Paske yo di, Jezi Kris te di, e se pou nou pran manchèt pou n batay. E lè nou gade osi nan Women chapitre 13, le vèsè 12. Pòl kontinye pale, li di, La nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtez-vous des armes de la lumière. Apot la kontinye ap pale, li di, Nwit la avanse, epi jounen an apwoche. Se pou nou retire tout bagay fènwa yo nan nou, pou nou kapab mete zam lalimyè sou nou. Alò, nan Efezyen 6 lan, le vèsè 11 la, pou n, si n kontinye pou li, w ap wè apòt la ap di, C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Tenez donc ferme et ayez à vos reins la vérité pour ceinture. Premye zam yon kretyen genyen pou l kapab konbat, pou l kapab batay, se laverite. Alò, piske w se kretyen, ou bezwen sa ki rele verite. Depi kretyen an pa gen sa k rele verite nan li, premye sa l ap chèche, l ap chache kòm zam pou l konbat se manti. Depi kretyen an pa gen verite, se manti. W ap wè, tout nèg ki pran yon manchèt pou l batay, nèg sa pa gen verite nan li, se manti. Piske Jezi Kris te di, vann tout sa nou genyen, ebyen achte manchèt, y achte manchèt. Alò, kisa n konprann de sa? Il y a ce qu'on appelle Sentespri. Li gen anpil pawòl ki di nan Labib lè yo di Sentespri te ofisye. Sentespri pa t ofisyèl. Sentespri pa t ankò popilè sou tè a, nan okenn moun. Men Sentespri te rete nan Trinite a. Se nan Trinite a l te ye. Li pa t ko ap travay. Nèg yo pa konprann yon seri de pawòl. Yo tradui yo nan sans ke yo vle, nan fason ke yo vle. Di m sa w vle. Lè yon kretyen, yon pastè oubyen yon lidè pran yon manchèt, li mete l nan senti l, epi li pral li prale li di w li gen manchèt, li di w Senyè, beni manchèt mwen. Pou m koupe zo, pou m koupe mwèl, pou m gaye kaka bandi. Ki levanjil w ap preche? E men sa Bib la di, li di, an premyeman, kisa w ap pran? W ap pran verite kòm premye zam. Verite, prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir Résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir pour surnommer. Dans le verset 14, li di, Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité. Se pou pran verite antanke kretyen pou mare nan ren ou. E dezyèmman, li di w revêtez la cuirasse de la justice. Alò, jistis. Kretyen an dwe konnen lajistis. Li dwe konnen byen avèk mal. Kretyen pa dwe ap bafe verite. Li pa dwe verite pou l ap fè l pase pou manti. E l kontinye, li di, se pou nou mete chosi verite a nan pye nou pou nou kapab zele nan levanjil la. Alò, lè w pran yon manchèt, w ap mande pou yo beni manchèt lan, pou Bondye beni manchèt la, pou w kapab koupe zo moun, pou w kapab koupe mwèl moun, pou w kapab gaye frechi moun. Ki levanjil ke w ap preche? Alò, levanjil tiye moun. Men, lè w fè sa Bib la di, w ap vin jwenn ke Bib la ap pale, l ap eksplike, l ap di. Kote apòt la kontinye pale nan Sòm 123, David ap pale, li di konsa, dans le verset 4, Quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Alò, kisa w ka konprann de sa? Si le roi David ap di li mèt t ap mache nenpòt kote l pa pè anyen, ta woulèt, Sentespri a, baton levanjil la, li pa di ni pou achte yon revolvè, ni pou achte yon 9 milimèt, oken. Men, li di ta woulèt e ton baton me rassure. Mwen vle pou konprann levanjil la. W ap vin jwenn dans le cas de Moïse, Dye rele Moïse, li di Moïse, kisa w gen nan men w? Moïse di ke li gen yon baton. Piske l gen yon baton, epi Bondye di voye baton an atè. Baton an tounen yon koulèv. Nan tout tan sa yo, Sentespri a pa t ko la. Men Dye toujou itilize yon objè pou l pase Sentespri a ladan l, ebyen pou l opere dè mirak. Kisa k koz lè w parèt devan bandi a, ou pa ka leve men w anlè pou di le sang de Jésus opere tou lè mirak? Ke bandi a, epi zam ki nan men n nan pou l rete pou l pa tire. E Ezayi di tout arme forgée contre moi sera sans effet. Alò, kote pouvwa sa yo, ou ki pastè, ou ki lidè, pou sètoblije achte yon manchèt, yon revolvè pou antre nan batay. Men se pa sa k levanjil la. Alò, meyè zam yon kretyen se Sentespri a. Alò, Sentespri a se pi gwo zam yon kretyen kapab genyen. Alò, mes frères et sœurs dans le Seigneur, mwen swete nou sispann koze manchèt sa, sispann afè revolvè sa, men pran verite pou tout nou kenbe kiras lajistis la sur lestomak nou, e senti verite a pou mare pou mare ren nou, e chosi levanjil la pou mete nan pye nou. Alò pou n sispann fè tout vye bagay sa yo, pou n sispann di tout bagay sa yo ki pa nan verite a, ki pa nan levanjil la, pou nou sispann mete pa nou ladan l. Bondye avè w.